ap tande ou rakonte n istwa Tabou. Pataje avèk Super Branche yo sa w te viv lè bandi te atake zòn kote w te rete an. Kisa w te fè, kijan w te reyaji? Ok. Bandi yo atake nou 29 novanm 2022. Sa se premye atak yo te ba nou. Nan lannwit pandan m kouche, ti baby doll mwen sou mwen, epi m ap dòmi. Nan lè sa Keisha te kay grann li, matant adoptif mwen, se grann Keisha rele l. Epi pandan m kouche, epi m gon zanmi m ki rele m, li di m, Francesca, ou gentan kouche? M di wi. Li di leve kouri, nèg yo anvayi nou. Epi la menm, epi m tande tire! M gentan kouri soti lakay mwen, m al dèyè Keisha pou nou moute on mòn. Keisha sou do m, n ap kouri moute mòn nan, m tonbe, m leve, m pa kanpe, epi nou kouri. Epi aprè, nan menm jou a, mwen soti Sous Matla, m antre Kabarè. Nou fè prè de on semèn, m pa janm moute Sous Matla. M rete la Kabarè. Aprè, yo vin di gen barikad, mesye yo di tout moun ka tounen lakay yo, paske y ap fè brigad leswa, nou ka tounen. Vrèman, m vin tounen. Lè m retounen, tout moun ap di m pa rete, lòt zanmi m ap di m pa rete paske bandi pa konn bay presyon. Yo toujou ap di depi nou vini, n ap boule tout matla, n ap seche tout sous. Depi nou vini, n ap tiye, n ap krache. Men, m te rete paske se yon kote, se la m fèt. Byen ke m pa grandi la, men se la m fèt, m abitye la e m gen kay mwen la, kay mwen menm, kay mwen fè. E m pa t vle soti. Epi nou retounen. Epi nou fè novanm, nou fè desanm, nou fè janvye, fevriye. Toujou gen ti rimè, rimè. Jodi a y ap vini, m gentan kouri m al anba Kabarè. Apre sa, lè yo pa vini, mwen tounen antre Sous Matla. Epi nan 19 avril 2023, nan maten, m fin al mennen Keyou lekòl, m mete l nan abòdman, l ale lekòl. Kòmsi li yon ti jan andeyò, jan yo di a, li lekòl nan vil la. Se menm jan w la, timoun nan lekòl nan vil, nan vil Okap. Epi pandan m fin mennen l lekòl, epi m antre lakay mwen, m lave veso, m fin benyen, m ta pral fè yon bannann a pwason. M pa janm bliye sa. Epi m fin netwaye pwason an, m mete l tranpe, epi m ap pase l sou fou a, epi telefòn mwen vin sone. Lè telefòn mwen sone, m gen yon idmo m te byen avè l ki konn nan ti cha a. Epi l di, Francesca, kote w ye? M di, m lakay mwen. Li di, kote pitit ou a? M di li lekòl. Li di, èske w pa ka pran ou evakye w kite kote w ye a? M di, kòman sa? Sa k genyen? Li di, èske gen lekòl ki pre w la? M di, wi. Li di, rann mwen sèvis, di lekòl yo relache. Epi la menm li fèmen. M di, kèt, sa k genyen? Epi m rele yon zanmi m ki te direktè yon lekòl tou pre a, epi m di l, men sa m tande, men sa m tande, yo relache lekòl, yo relache. Epi m soti anndan lakay mwen, m ale sou wout nasyonal la, m gen yon zanmi m ki te gen yon bar, m chita m ap bwè yon byè. Men, Leonica, pandan m chita, e pa mwen, m santi kòmsi m gen yon move presantiman. Epi m gen yon lòt mesye ki parèt bò m nan, li di, depi w wè l fè ti figi l frijèt konsa, se kouri l ye wi. Epi m di, ok, bandi pa konn bay presyon. La menm, tande pow, pow, pow! Men li yon ti jan kòmsi m anba, tir ap fèt anwo. Epi la menm, m kouri lakay mwen. M te gen sandal nan pye m, m sot m kite sandal la nan ba, m antre lakay mwen. Antre m antre, m pran yon malèt. M met malèt la atè nan chanm Keisha. Pou mwen menm, m ap mete rad. Epi m mete malèt mwen sou tèt mwen. M mete malèt mwen sou tèt mwen, m pete kouri. M soti nan yon kafou, epi gon mesye ki di, depi gon kouri k fèt, Francesca toujou prese pou l kouri. M di, mari, ma kite yo tire m, m ap kouri. Malèt la vid wi, Leo. Tout rad yo m lage yo atè. Ou pa rann ou kont? M pa rann mwen kont sa. Epi lè m fin moute yon mòn, m fin moute yon mòn, gen yon antèn Digicel, kòmsi se la pou moute, pou travèse mòn nan, pou tonbe Kabarè. Epi pandan m moute mòn nan, m di, oh, m pa pran paspò m. Paske mwen m nan Biden. Non, m nan Biden, m bliye paspò m. Epi m kite malèt la nan mòn nan, m tounen lakay mwen. Epi lè m tounen lakay mwen, m ouvè baryè. Pou nan ouvè pòt, ou konnen, pran tan. M antre anndan, m te gen yon kòb sòl sou tab la. Telefòn mwen, tout bagay mwen. M antre anndan, m sèlman pran yon valiz ki te gen pyès mwen, tout bagay mwen. M tounen, m pa menm manyen ni telefòn nan, ni kòb la. M egare. M pran yon po vid. Epi m kouri. Nan kouri mwen, epi m pral soti sou wout nasyonal la. Lè m voye zye m, mwen wè mesye yo ap vini. Se premye fwa mwen wè jan de zam sa yo. Epi m wè yo a de seri rad, rad moun yo konn mete lè yo pral gradye, m pa konn kòman, tòj. Avèk tòj? Sou yo. Pye atè, yo nwa, nwa e wouj. Men bouch zam yo gen yon mouchwa ble ladan. Sa vle di, kote m ye a, mwen wè yo. Mwen wè yo, yo wè m. Epi y ap file bal, yo pa tire. anlè non, y ap file. Leo, m pa konnen, m tounen bourik, m pran nan pla men, m ap kouri. Epi la menm, pandan m ap kouri, gon lòt mesye ki t ap kouri. Epi m tande mesye a di, woy, m pran bal. Lè m gade m wè ponyèt la. On bal m tande k rele Lòsenn, Lòsenn, m pa konnen non an. Li kraze. Premye fwa moun pran bal, mwen wè l fas a fas. Epi la menm m pa konn anyen ankò. Lè m gen bon sans mwen, m jwenn mwen nan yon mòn, tout do m dekale, m wè yon pakèt ti mesye bò lakay la, yo trennen m. Yo t ap kouri tou, yo trennen m, yo lage m nan mòn nan. Epi, y ap vide dlo, yo di Francisca, pa gen sezi la non, se leve kouri l ye wi. M di wi, m ap kouri. Epi, nou rekouri. Menm yon eleman ki t ap vide dlo nan vizaj mwen, epi n ap kouri, n ap kouri. Epi m tande l di, woy! Epi lè nou vire gade dèyè, nou wè l, nou wè l atè a. Epi m gon lòt zanmi m ki di, Francesca, m konnen ou ka tonbe, pa tonbe non. Lè nou rive n a kriye. Epi n ap, gon kote lè yo nan yon mòn, pa vrèman gen wout pou pye. Mwen fè wout avèk dèyè m a do m. Se kòmsi nou desann. Nik lage kò w, epi do w nou glise desann pikan. Nenpòt sa k genyen an chire kò w. Se lage. Epi m lage. Epi kouri m kouri m kouri m kouri, moun ap rele m nan telefòn, m kite telefòn mwen lakay, yo pa vrèman ka jwenn mwen. Lè m vin rive nan vil la, m rive nan 4, 5 è, epi m kouri nan lekòl Keisha. Rive m rive nan lekòl Keisha, m pa jwenn Keisha. A, m fou. Kòmanse ap rele rele, poutan se yon zanmi m ki kwaze avèk yon lòt zanmi m sou yon moto a Keisha k ap pote l ban mwen lakay mwen kote l gen kouri a. Li pran l al nan vil Akayè avè l. Epi m vin chache yon telefòn, m rele, lè m rele, Keisha di, alo manman! M di alo Keyou, kòman? Li di m tande gen tirè wi manman, ou pa pran bal? Si w mouri di m wi. M di men Keyou, si m te mouri m pa t ap pale avè w. Li di anben mwen m nan restoran m ye la wi, m ap manje, n a pale pita. Epi li fèmen. Epi, konnen, bagay la fenk fèt, kote ki gen ti lapè a, kòmsi tout moun reyini, sa ap di entèl mouri, entèl mouri, ou pa t wè entèl, yo rache entèl wi, yo tiye tèl ti bebe, epi nou reyini. Donk menm ti bebe pa t epanye. Menm ti bebe pa epanye. Gen yon dam ki te fenk akouche, nan jou a, nan jou bandi yo vini an, te ba l 5 jou. Yo tiye ni li, yo tiye ni ti bebe a epi yo rache yo. Moun yo tiye, yon dam, yon vwazin mwen, yo tiye li, yo tiye e pitit li anndan an ap viv aksyon an. Yo te kache anndan, yo pa gentan soti. Epi bandi yo, bandi yo gentan pran kote a. Epi lè timoun yo ap di manman pa soti, pa soti, li di non e granmoun m ye, m pral pale avè yo, y ap tande. Sòti l sòti, sa se yo k ap di m aprè kou a, paske mwen m te gentan ale. Epi lè dam nan sòti, li di mesye sa k gen la? Yo di al bay kòb, kote mari w? Li di m pa gen kòb non. Yo di kòman w pa gen kòb la? Epi yo vide bal sou li. Timoun yo anndan, yo pa ka kriye, yo pa ka fè bri pou yo pa tande yo. Yo tiye dam nan. Se yon bagay, e anvan yo te vini, yo te di sa, yo te di menm chyen nan zòn nan, y ap tiye. Epi m dòmi Akayè nan menm jou an, nan demen, kounye a pou m antre Gonayiv, wout chen mechan pa bon. Y ap kidnape moun. Mwen nan yon kamyonèt Leo, mwen make yo sèlman ki fè wout la. Wout la blanch. Sèl mwen menm avèk Keisha, avèk chofè a, nou chita dèyè, chofè a ap kondwi devan. M chita nan kamyonèt la, m di bon, si kounye a yo kenbe m la, m pa konn, bon, m pa gen anyen sou mwen, m pye atè. M antre Gonayiv tèlman sal, pye atè. Paske m pa t vrèman, menm malèt la m di w m te pran. Se yon malèt vid ou te pran. M pa t tounen pran l paske m dekonpoze, yo kouri nan mòn nan avè m. M pa konn anyen ankò. Malèt la tou rete. Sèlman valiz pyès la. M antre Gonayiv konsa. Ni Keisha tou, valiz liv li, inifòm ni sèlman. Lè m antre Gonayiv, m ap pede kriye, kriye, epi vin Okap la m pa t gon destinasyon vre. M pa t gen, m al Gonayiv tou, m pa t gon kote m ta pral desann. M pa t gon moun ki t ap resevwa m. Se kòmsi m te gon, m ale. Si gon yon kote, kòman yo konn di kote yo resevwa moun, yon refij. M di si genyen m ap dòmi. Epi m vin desann kay yon makomè m, epi apre sa, tonton m nan vin di m antre Okap. Epi m vin antre Okap. Lè m antre Okap, m desann kay madan tonton m nan. Se te yon moun ki te vrèman jenere. Paske lè m rive Okap, depi yo ouvri yon tele ki gen yon bri bal, m ap rele lannuit. M pa janm manje, m pa janm dòmi. Li te tèlman pran ka mwen, li soti avè m, l al mennen m Kòmye, li mennen m sou boulva chak swa, pou anvan m te resi wè m ap rakonte w istwa sa, m pa kriye. Nan epòk sa, depi m pale de bandi sèlman m rele. Epi m vin rankontre avèk mennaj mwen Okap, ki vin fè m sanse, kòmsi jan de bagay sa yo m pa vrèman panse avè yo, ki fè kounye a m ka rakonte w istwa san m pa kriye. M p ap di m pa gen lapèn non, men se kòmsi m di se yon bagay ki pase deja, mwen rekòmanse vi m Okap. M retounen yon ti bebe, yon jèn fanm. M anfème yon kay, lè m fenk anfème kay mwen Okap, epi nou achte yon manje. Men genlè machann nan te bliye mete yon kiyè plastik, yo konn mete yo. Epi Keyou di, manman, manje a pa, m di, anben pitit mwen, bandi yo pran tout sa nou gen, n ap manje a men. Nou manje a men. Pou nou bwè dlo, se bidon dlo pou nou achte, nou koupe po a pou nou bwose. M ale nan mache Eso, m achte yon ti bokit, nou gen yon dòmi dous pou nou dòmi. Pa gen anyen. M anfème kay la, pa gen anyen nan kay la, nou kouche. Epi m di, bon, lavi miyò, pase byen, n ap rekòmanse. Epi answit, bon, kounye a, m prèske limenna nan Okap. Se konsa sa te ye, Leo. Princesca, ou se yon fanm kouraj. E se byen malere ke chak grenn Ayisyen ap viv sa k ap pase nan peyi a. Menm si m ap viv Okap, m strese akoz de sa k ap pase nan lòt zòn yo paske m se Ayisyen. M pa moun Okap sèlman, m se Ayisyen. Mèsi Francesca paske ou te aksepte pataje istwa ou ki twomatizan avè nou. Tout Super Branche k ap gade e ki te viv menm bagay ansanm avè w, ap wè yo pa pou kont yo, yo te viv menm bagay la. M ap di w mèsi bokou. Se te yon plezi, Leo, pou m pataje sa m viv nan Pòtoprens e m konnen gen, se pa yon bagay ki ko fini. Jis kounye a gen moun k ap viv menm sa m viv. Byen petèt ke yo pa viv sa m pase nan moute desann tèt mòn, men genyen ki pi mal. Genyen ki pa menm gon kote, menm jan m gon moun Okap ki te resevwa m, genyen ki pa genyen vrèman, paske m aprann gen moun se nan machin y ap dòmi, se sou plas y ap dòmi. Se te yon plezi pou m pataje eksperyans mwen. Ke m ap di chak moun fòs, kouraj, ke n ap priye paske pa vrèman, nou pa wè chanjman an vrèman. N ap priye epi kouraj avèk tout moun k ap viv menm sa m sot viv nan kabarè. M ap di tout Super Branche yo mèsi e m ap di nou tout a byento. Tabou. Tabou, se tabou. Rakonte istwa w. Gon fwa, mesye a tèlman bat mwen, li ban m yon kout pren nan zye, zye m monte anfle konsa. San parèt ladan.